Bonjou, bonjou, bonjou tout sè m avèk frè m yo, kòman nou ye? E nou kwè avèk gras Senyè a nou tout nou trè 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 byen e nou kwè w ap dòmi e w ap leve pa la gras de Dye. Men maten an nou vle pataje e vèsè e som sa ansanm avèk nou epi pou nou an nou la aprè n ap lapriyè ansanm. Nan Som 51. Lapriyè pou mande padon. Gen pitye pou mwen, Bondye, jan w gen bon kè sa. Tanpri, efase tout sa mwen fè ki mal, paske ou gen kè sansib. Lave m, foubi m pou wete fot mwen an. Netwaye m pou efase peche m lan. Mwen rekonèt sa m fè a pa bon, men se toutan peche m lan devan je m. Se kont ou menm menm mwen peche, pa kont lòt moun. Mwen fè bagay ou pa dakò pou moun fè. Se sa k fè ou gen rezon lè ou kondane yon moun. Moun pa ka fè w okenn repwòch lè ou fin jije. Wi, depi m fèt, mwen fèt ak peche nan kè m, depi nan vant manman m, mwen gen peche nan kè m. Men, ou vle pou yon moun sensè nan tout sa l ap fè. Tanpri, fè m konprann tout bagay non. Wete peche mwen yo avèk yon branch izòp, konsa, m a nan kondisyon pou m fè sèvis ou. Lave m, m a pi blan pase koton. Fè m tande pawòl ki pou fè m kontan, pawòl ki pou fè m chante a. Wi, ou te kraze tout zo nan kò m. Men, w a fè kè m kontan ankò. Wete peche mwen yo devan je ou. Efase tout fot mwen fè yo. O Bondye, pa kite okenn move lide nan kè m. Mete bon lide nan tèt mwen pou m sa kenbe fèm. Pa voye m jete. Pa wete lespri ou te ban mwen an. Sove m, fè kè m kontan ankò. Ban m bon lide ki pou fè m toujou obeyisan. Lè sa a, ban m bon lide ki pou fè m toujou obeyisan. Lè sa a, m a montre moun k ap fè peche yo tout kòmandman ou yo, pou yo sa tounen vin jwenn ou. Pa kite yo tire revanj sou mwen. Bondye, se ou k ap sove lavi m nan fè konnen jan ou gen bon kè. Senyè mwen, mete pawòl nan bouch mwen pou m ka fè lwanj ou. Si se bèt ou ta vle yo touye pou ofri ou, mwen ta ofri bèt ba ou. Men, ou pa pran plezi nan ofrann bèt y ap boule ofri ba ou yo. Ofrann ki fè Bondye plezi, se lè yon moun soumèt tèt li devan li. Bondye, ou pap janm meprize moun ki soumèt tèt li devan ou, moun ki rekonèt tò li. O Bondye, fè anpil byen pou mòn Siyon, paske ou gen bon kè. Rebati miray lavil Jerizalèm yo. E se lè sa a w a pran plezi nan ofrann bèt ou mande pou yo touye pou ofri, pou yo ofri ba ou yo. Y a boule nèt pou ou yo. Se lè sa a y a ofri jenn towo bèf sou lotèl ou a. Parole du Seigneur. Sòm 51, li di, Senyè, gen pitye pou mwen. E li di, mete bon lide nan tèt mwen pou m sa kenbe fèm. Li di, pa voye m jete, pa wete lespri ke ou te ban mwen an, men sove m. Li pale de ide, se sèl Sentespri a ki kapab fè nou fè tout sa ki bon e tout sa ki byen. A chak bagay ke nou fè ki pa bon, se pa Lespri Bondye ki fè nou fè l. Lespri Bondye, li fè nou fè sa ki byen, li fè nou renmen moun, li fè w gen sajès, li fè w gen lanmou, e li fè w pale avèk moun avèk anpil imilite. Men lespri Satan, li fè nou awogan, li fè nou frekan, li fè nou gen gwo san, li fè nou pale lèd. Se de bagay diferan. Se sa k fè, gen anpil moun ki renmen Sòm 51, se li Sòm David an. Paske lè David te rive, li te dezobeyi lapawòl Bondye, David te rive fè yon bagay ke li pa t dwe fè. Ebyen, li te rive, li te pran pozisyon l, epi pou l t ale kot Bondye, pou l t al mande Senyè a padon. E li di, Senyè, mwen pa peche kontre manman m, men se kontre ou menm sèl mwen peche. Epi, li te pran sak li, li monte lamontay la, lapriyè, l al mande Bondye padon. E sa fè mwen avè w, a chak bagay lè nou fè l, e an nou gen la, an nou gen rekonèt sa nou fè a pa bon. Pafwa nou konn fin fè yon bagay epi nou rete net, nou pa di Bondye padon, nou pa mande padon pou sa n gen fè a. Pafwa gen moun k ap di konsa, e si l al pran, si l pran yon grenn sirèt, sa pa peche. Wi, se peche. Paske l pa pou ou. Nou pa dwe pran sa k pa pou ou. Èske w konprann? Sa vle di, ou te mèt, li te mèt te yon kèlkeswa yon ti bagay minim. Se peche, li pa gen ni gwo peche, pa gen ni ti peche. Tout peche, tout peche, se peche. Sa fè mwen avè w. E nou dwe an nou pridan, e nou dwe tou an nou priye pou n mande Bondye pou l fè nou kado lespri de disèneman. Sa fè de chak jou, an nou priye Bondye pou l ba nou e zye espirityèl pou l pete je chanèl. Pafwa, je se je chanèl nou ki fè nou fè anpil bagay ki pa nan volonte Bondye, je chanèl nou ki fè nou gade seri de bagay ke nou pa dwe gade, e se je chanèl la pafwa tou ki mennen nou yon kote ke nou pa dwe antre. Se sa k fè mwen avè w, enben nou dwe pou nou lapriyè pou n di Senyè a pou l pete je chanèl nou, epi pou l louvri zye espirityèl nou. Lè w gen zye espirityèl, gen de kote e ou p ap kapab rantre. Gen de bagay zye w p ap kapab wè l, paske zye w se yon zye espirityèl li ye, se pa ou pa gen yon je chanèl. Sa fè mwen avè w de nos jours, an nou priye. Toujou mande Bondye padon, toujou mande Bondye gras, toujou mande Bondye padon pou fanmi w, pou pitit ou, pou mari w, pou madanm ou. Menm si manman w te mouri, papa w te mouri, toujou mande Bondye padon pou peche l yo. Pou peche yo. E nou kwè Senyè a li menm nan gras li, nan bonte l, nan mizèrikòd li, li va tande priyè nou e li va fè le nesesè pou l kapab, pou l kapab e tande priyè mwen ansanm avèk ou. Toujou mande Bondye padon, a chak lè fè pa di ti peche, ni gwo peche, tout peche se peche. Epi, nou pale, Labib pale, Labib pale nou, e, nou, Labib pale chak gason dwe gen madanm pa yo. Ebyen, ou menm ki di, e, ou se yon sèvitè Bondye, ou menm ki dakò pou sèvi Bondye, ebyen, Labib di ou, ou pa dwe marye de fwa, ou pa dwe nan kouche ansanm avèk yon moun san ou pa marye ansanm avèk li, epi, ou pa dwe marye plizyè fwa. E si madanm ou la, si madanm ou la oubyen mari ou la, ou pa ka remarye. E si ou ta dakò pou ta divòse ansanm avèk li, fò w dakò pou rete pou kò w. Si w konnen ou p ap ka rete, ou p ap ka rete pou kò w, ou pa bezwen divòse, men se priye di Bondye, ebyen pou l kapab ba w fòs e pou kapab pou kapab fè wout, fè sitiyasyon ke w ap pran an, pou l kapab ede w fè wout la. E nou kwè Senyè a li kapab, pa gen anyen ki enposib pou li. Sa fè, lapawòl Bondye di w, le salaire du péché c'est la mort. Se toutotan n ap benyen nan peche, e sa fè an nou veye pou twonpèt la pa sone, pou Jezi Kris pa vin jwenn nou nan peche, pou l pa vin jwenn nou nan adiltè, pou l pa vin jwenn nou nan fònikasyon, pou l pa vin jwenn nou nan tripotay, nan landjèz, nan pale moun mal, pou l pa vin jwenn nou nan pran mari moun, nan pran madanm moun, paske Le salaire du péché c'est la mort. Se sa fè Labib di w chak fi dwe gen mari yo e chak mesye dwe gen madanm yo. Senyè a, li pa yon moun ki dezòd, li sa fè li fè bagay li lòd e disiplin. Se sa fè li di chak nèg dwe gen madanm yo e chak fi dwe gen mari yo e nou dwe fè devwa fi nou, nou dwe fè devwa yon mari dwe fè. E se konsa nou kwè Senyè a li menm l ap kapab beni nou plis e l ap fè nou kado plis sajès, plis lanmou, e se konsa ke nou kapab ranpòte laviktwa sou èlmi an. Pafwa èlmi an, se veye l ap veye, nenpòt ti touch vid pou l jwenn epi pou l rantre. Se sa li renmen, li pa renmen kote fwaye k ap byen mache, li pa renmen kote gen fwaye, kote fwaye an souriyan, an jwa, li toujou la pou l mete tristès, li toujou la pou l kraze brize. Ebyen, lè mwen avè w nou dakò pou nou rete lakay Bondye, pou nou dakò pou nou rete dans la présence de Dieu, nou dakò pou nou rete dans la prière, ebyen nou kwè Senyè a li menm l ap ede nou. Sa vle di pa genyen viktwa san lapriyè. Men pou kapab ranpòte laviktwa, se lapriyè pou lapriyè. Pou kapab travèse etap ke w ap travèse a, ebyen se lapriyè pou nou lapriyè. Epi toujou mande Bondye padon pou peche nou yo, tout sa, tout peche nou fè ke nou konnen yo, tout sa nou fè ke n pa konnen yo, toujou mande Bondye padon pou yo, e nou kwè konsa ke n ap kapab grandi, n ap kapab grandi espirityèlman, n ap kapab grandi ekonomikman, n ap kapab grandi lakay Bondye. E nou swete w ke Senyè a li menm fè w konprann e Sòm 51, ke Senyè a fè w konprann a chak bagay ke nou di la, ke Senyè a louvri lespri w, ke Senyè a li menm li fè nou kado plis sajès, ke li fè nou kado plis lanmou, plis konpreyansyon, ke li fè nou kado plis e plis an entèlijan, plis e ke l louvri zye nou pou l fè nou konprann pawòl li de jou an jou. E nou kwè, e Dye li menm l ap fè le nesesè pou nou, e se sa fè li di, frape, mwen va louvri pou nou, e li di, chèche, nou va jwenn, e mande, nou va ba nou. E nou kwè, si mwen avè w nou mande Senyè a, l ap ba nou. Si nou mande l, l ap ba nou. Si nou frape, l ap louvri pou mwen avè w. Ebyen, si nou chèche, ebyen, n va jwenn sa n ap chèche lakay Bondye a. E nou swete ke Senyè a beni w, ke Senyè a fè w pase yon bòn jounen, ke l fè w pase yon bòn semèn a la glwa de Dye, ke l fè yon kouvèti pou ou, ke Senyè a fè yon kouvèti pou fanmi w, ou menm ki Ayiti, ke Bondye fè yon kouvèti pou ou, ke l kache w, ke l kouvri w, ke l pwoteje w a la glwa de Dye. Ebyen, nou pral lapriyè ansanm epi avan nou ale. Dieu fort et grand, l'alpha et l'oméga et commencement et la fin. Dieu de l'univers, ou menm ki fè syèl la ak tè a. Ou menm Senyè lè ou pale letènite anvayi. Ou menm Senyè, pa gen baryè pou ou, pa gen baraj pou ou. Ebyen nan minit sa, Pè de glwa, men nou koube nou byen ba devan twòn ou pou nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou bonte w, mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi Senyè, dèske ou te dakò ou moute a lakwa pou peche nou yo. Mèsi Senyè, dèske ou dakò ou resisite, Pè de glwa, pou nou te kapab gen lavi etènèl. Ebyen nan minit sa Senyè nou di w mèsi. Mèsi pou tout bagay. Mèsi pou lavi, mèsi pou sante. Mèsi Senyè, mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi pou tout sa ke ou fè yo, tout sa ke nou fè, ou fè ke nou wè yo, tout sa ke ou fè ke nou pa wè yo, nou di w mèsi. Nou beni non, nou egzalte non. Senyè nou di w mèsi a lè sa, Pè de glwa. Gen moun ki pa wè lè sa, gen ki pa wè jou sa, Senyè. Se pa bon nou bon pase yo non, men se yon gras ou fè nou, Pè de glwa. Ebyen nou di w mèsi. Nan minit sa, Senyè, ebyen, a chak zanmi nou yo, Pè de glwa, ki pral gen pou tande videyo sa, e nou mande w, Senyè, ou va padone peche yo, ou va fè yo gras, ou va lave yo, Senyè. Gade pou wè, Pè de glwa, si yo pa rete yon rès peche. Men n ap mande w, Pè de glwa, nan minit sa, ou va pase branch izòp ou a nan lavi yo chak lan. Sa ki malad, Senyè, ke yo va jwenn gerizon. Sa k ap travèse yon moman tristès, Senyè, yo va jwenn gerizon. Sa ki malad nan kè, sa k fè tansyon, sa k fè sik, sa k fè flibòm, Senyè, yo va jwenn gerizon dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. E n ap mande w, Pè Sen, lave nou, Senyè. Senyè, gade pou wè tout sa ki nan lavi nou ki pa de nati a glorifye non Bondye. E n ap mande w kounye a, Senyè, ou va disparèt yo nan lavi nou, disparèt yo nan lespri nou, dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Seyè, nou pa dakò pou n zanmi peche. Seyè, nou pa dakò pou n ap mare kòkòday ak peche. Seyè, nou pa dakò pou n ap dòmi leve ak peche. Men n ap mande w, Senyè, louvri zye espirityèl nou. Louvri zye espirityèl nou, Seyè. Seyè, nou pa dakò pou n ap benyen nan peche. Nou pa dakò, Senyè, pou n ap dòmi leve avèk peche. Men n ap mande w, Senyè, ou va libere nou, Pè de glwa. Libere chak zanmi nou, chak sè, frè nou yo, Pè de glwa. Libere yo, Seyè. Libere, Pè de glwa. Gen kò ki an kaptivite, gen lespri ki an kaptivite. Men n ap mande w kounye a, Pè de glwa, dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth, e n ap mande w arete, minote, Senyè, tout espri, Pè de glwa, ki mare, ki anchene, n ap mande w va mare, minote yo kounye a, Senyè, dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. E n ap mande w. mande w libète. Libète, Seyè, pou lespri yo, libète pou kò yo, libète pou lavi espirityèl yo, libète, Senyè, libète, Senyè. N ap mande w soufle sou yo, Pè de glwa, Pè sen. Gen anpil zosman decheche, malgre, Senyè, n ap mache, se vre, malgre, Senyè, n avèk Bib nan men nou, se vre, men nou se yon zosman decheche. Men n ap mande w kounye a, Senyè, ou va soufle sou nou, soufle sou nou, Senyè. Mwen mande, Senyè, ou va mete lwil nan lanp nou, Senyè. Senyè, nou santi lanp nou vid. Nou santi lanp lan vid, mèch nou chèch. Men n ap mande w kounye a, Senyè, ou va ranvèse lanp nou, ranvèse lanp nou, Senyè. Plen lanp nou avèk lwil, Pè de glwa, e fè nou gen lwil de rezèv. Tanpri, Pè Sen, fè nou gras maten an. Sa ki malad, Senyè, ou va touche yo. Sa ki sou kabann lopital yo, Pè Sen, ou va vizite yo, e ou va touche yo, Senyè. Sa ki nan prizon yo, touche yo, Senyè, vizite yo. E sa ki nan lari yo, Senyè, e n ap mande w fè yo gras, Papa. Ou va kache yo, pwoteje yo, kouvri yo, Senyè. Timoun yo, Pè de glwa, ti bebe yo, fanm ansent yo, Senyè, timoun ki nan sal yo, ti fanm akouche, Senyè, genyen, Pè, se genyen, se kounye a yo pral antre nan sal operasyon. Genyen, Senyè, se kounye a fanm nan gen tranche. Men n ap mande w kounye a, Pè de glwa, ke syèl la, Pè de glwa, ke syèl la desann, ke syèl la anbrann, ke syèl la kouvri yo kounye a, dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Seyè, nou reklame yon kouvèti pou fanmi nou. Nou reklame kouvèti, Pè de glwa, pou chak zanmi nou ki gen pou tande videyo sa. Nou reklame yon kouvèti syèl la pou yo. Nou reklame kouvèti syèl la pou fanmi yo, pou mari yo, pou pitit yo. Dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Seyè, mwen reklame kouvèti syèl la pou lavi mwen, pou nanm mwen, pou lespri m, pou lavi espirityèl mwen. Senyè, mwen reklame kouvèti syèl la pou pitit mwen yo, pou de pitit mwen yo. Mwen reklame kouvèti syèl la pou mari m, pou fanmi m, pou sè m, frè m yo. Dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus. Seyè, konsa nou priye w. Nou pa priye w antanke moun ki bon, men m priye w nan non Pitit ou Jezi Kris ka viv, ki rèy au siècle que des siècles. Amen. Béni soit l'Éternel, béni soit l'Éternel, à Dieu seul soit la gloire, à Dieu seul soit la gloire. Bondye beni nou e nou swete w pase yon bòn jounen dans le Seigneur. Bye bye e n ap genyen pou n wè pou yon lòt videyo ankò. Bondye beni w.